Oh, kisa m ta chita la? Ah! Ay, mesye! Epi lè w tande sa, gade yon bon ti van. Hein? Gade yon bon ti van, men. Baz la, bagay yo kòmanse dry. Koman li a, ti van byen swa. Wi. Wap fè djip. Ay. Ou wè m ap fè djip, w ap deranje m. Kote djip w ap fè la? Sa vle di, se yon bagay w ap fè la ou menm? Yo, fò m fè djip, men. Fò m fè djip, men. Dòt mesye. Hey. Nèg la rete, li mete de men, li rete a. Fò ta di biche a. E pa djip m ap fè. E pa djip m ap fè. Ay, lòt semèn nan e gwo ponyèt m ap gen, frè. Gwo ponyèt. Ou gen rezon, frè, se mwen ponyèt ou gwo, e djip sa w ap fè. Ay, di, fò m fè ponyèt la gwo, bòs. Fò m fè ponyèt la gwo. Yo, frè m, dabò m pa nan tout radòt sa, frè m. On istwa m vin rakonte w la menm. Istwa? Istwa lèt moun se nan liv li ye, frè. Toujou ap pran pawòl moun de ke pou bay. Ok, ok, pale, pale, pale. Yo menm, sa w konnen k pase la, papa? Kounye m al lopital, m al fè egzamen. Ou t ay konpoze lopital ou t ay bay? Ya, m al tcheke de mwen menm. Ah, ok. Epi lè m rive, doktè yo di konsa m pa ka fè pitit. Ay fou. Wi, yo di m pa ka fè pitit, m di kòman m pa ka fè pitit? M jèn gason, m gen tout san m sou mwen, tout bagay, y ap di m m pa ka fè pitit. Epi sa w konnen k pase? Men mwen menm ki te gen de ti mennaj. Sa vle di mwen m tande m pa ka fè pitit. Ou konnen mal fonksyonaj ti medam yo. Wi. Aprè yon pal de tan, m tande medam yo rele m yo di m y ansent. Kouman yo fè ansent tandiske m pa ka fè pitit? Kouman yo fè ansent? E bagay sa m pa ka kontwole. Ou pa ka fè pitit? Aprè yon nonm de tan, yo rele w. Yo di m yo ansent. Yon sèl ki ansent oubyen yo toulède? Toulède yon sèl kou ki ansent. E bagay sa m pa ka kontwole. E kounya ki ka w? Bon, mwen, enben, mwen m pa konn nan kiyès pou m kwè si se nan doktè a pou m kwè, oubyen m pa konnen, oubyen si medam yo menm gon lòt nèg, oubyen m pa konnen menn. Yow! Wè sa k rive w la? Lòtrejou te gen youn ki pi grav ki rive m. Ay fout. M pap ba w manti. Lòtrejou, pandan m ap fè djip konsa, fè djip konsa, konsa, gen de nèg ki vini la konsa. Gwo, men gwosè nèg yo. Èske w konn gade yon fim sou YouTube ki rele Cool Black? Yon gwo nèg. Wi, wi, gwo nèg, gwo bout gwo nèg la. Wi. De gwo nèg tankou wè misye, yo vini. Eh! Nèg yo ni vini konsa. Youn ki kay avè m, frap! Li fè m yon kout pwen. Frap! M retire l. Frap! M mete youn. Ou te gen nan gwo karate la. Oh! Misye fè m yon kout pwen, bow! M pran l nan vo. Asa lòt la wè li pa ka goumen avè m. Li rale yon zam, li tow, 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 li fout mwen 7 katouch. Oh shit! Nan tèt. 7 katouch! Lè li fin mwen tèt 7 katouch la, m bite, m pa tonbe. Lè li wè m bite, m pa tonbe. Li brake zam nan ankò. Li fout mwen 15 katouch nan vant. 15, wi, 15, 15 katouch. Yo ba w 7 katouch nan tèt, 15 nan vant, epi. Oh, a misye kwa la, pou m pou menm di konsa kote yo gen 60 katouch nan peyi a. Plen.